mwen menm, Ti Guy pa grandi nan movèz fami, onètman. Ti Guy vin detòlyore lè l te gade gon bann moun ke l te pran ki depase l, e jodi a wè moun sa yo k ap rabese devan l, epi bagay la anfle tèt li. Ti Guy se yon nèg ki anfle e ki koz li vin awogan, e se grav. Tande, se mande jodi an moun k ap gade l yo ekskiz. E se fòk ou fè sa. E yo di m li pèdi kèk mil la wi. Misye mande ekskiz la demen maten m fè misye fè 1 milyon moun. Bon m bay misye sa kòm garanti. E jan ti nonm sa awogan. Tande m redi l sa ankò. Guy dwe. Ya ti nonm ki awogan jwèt la non l pap mande l. Tande, nan awogans Guy, Guy di pèp la se yon pèp ki pòv, 40 mil dola se pòv malere. E se moun sa k ap gade l. Li te lage l 3 zan, 4 an pase. Ou pa kab denigre yon patwon k ap travay. Ou pa ka bay, pou di Gazzman, ou pa ka bay patwon strès. Moun k ap gade nou la se patwon nou. Ou pa ka bay patwon strès vre. Ou pa ka bay patwon strès. Misye strese kominote a, brother. Guy strese kominote a nan di betiz, brother. E pou nou kontinye, se dezabòne Guy Wewe. Nou pa ka pran strès nan men Ti Guy. Fò Guy mande e m reklame ekskiz pou kominote ayisyèn nan. Misye pap mande ekskiz. Se pa kado l te fè l kado l, se moun yo ki te follow l. Maestro, m pa. E moun yo ki te follow l. Men se yo ki te follow l ankò wi. Fò nou defa, non, se moun yo ki te follow l. Non, mwen menm. Men yo rekòmanse la ankò, e moun yo ki te follow l. Regard, maestro. Ou kwè l achte chinwa, endyen, afriken, li pa achte. Gen anpil nèg k ap achte. Actually, e Djouly, Djouly pran responsabilite l an men. Wi, li di sorry a kominote a. Li mande ekskiz, lè sa te rive l lan, li te jèn. Sa l te rive l? Sa k te rive l? M pa janm gen chans mande l sa non. Li nan griyen kò l bay. L ap ouvè kò l bay wè? Bay ouvè ba l wè. Men, mwen menm, mwen menm, si yon moun fè m bagay konsa. Non, menm an jwèt wi. Non, menm an jwèt. Ki, fò ki sa? Fò ki sa? Alò pou w di w moun ap griyen vre sa a bon m t al gade. Oh, ou p ap gade? Non, maestro, tande. Si yon moun ouvè kò l bay pou griyen kò l pou wè. Non, a de, se klè. Non, men m ap. Èske yo voye l ba ou pou gade? Non, m pa nan vide vèlgonde konsa, maestro. Depi ti mesye m yo vin nan telefòn mwen. Kòrèk. Non, ou ka fin gade, ou delete li. M pa nan delete. Bon, m pa nan devèlgonde. Men ou pa ka fin manke moun yo tout dega sa a. A pou 1 milyon de moun, epi w kanpe nan figi moun w ap di betiz, tande, lè yon nèg di. Yo di misye fè sèman sou mò, sou mò wi. Ebyen sa m ap di w, lè nèg yo di yo fè syans, n ap vann nou ekstrawòdinè depase tèt nou. Epi lè nou an piblik nou pa ka kontwole tèt nou devan piblik. Nou toujou ògeye, nou toujou, nou toujou, nou toujou kòmsi nou depase tèt nou avèk menm moun sa ki ke nou se anplwaye yo. Gen kote w soti e ou pa t espere ke w t ap la. Bon, nèg ou a te di yon bagay resamman. Misye di w konsa, lè w te espere moute kamyonèt, ou vin ap monte avyon, ou ka santi ke w depase. Men lè w te gentan espere monte avyon, e wè, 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 wè towo sa a, Maestro Richie. Maestro Richie dèfwa l pale, mwen menm li fè sans pou mwen. Li di lè w te espere moute kamyonèt, ou wè w vin ap monte avyon. Wè, wè. W ap mache bat tout moun wi. Alò, Ti Guy, pou mwen menm, Ti Guy pa, pou mwen menm, Ti Guy pa grandi nan movèz fanmi, onètman. Ti Guy vin detòlyore lè l te gade gon bann moun ke l te pran ki depase l e jodi a wè moun sa yo k ap rabese devan l epi bagay la anfle tèt li. Ti Guy se yon nèg ki anfle e ki koz li vin awogan e se grav. Tande, se grav. Men misye travay pou sa tou wi. E pa gen fè, misye pa, e pa fè l kado l non. Maestro, non, se pou se travay. Se travay, se pa fè kado non. Non, se travay, li travay. Men an menm tan, li vin parèt awogan. Ou bon, e. Paske m di w, gon atachman fò w pa fè avèk lavi. E nèg yo met tèt yo nan tèt ke. Mwen panse se yon kontantman, se kontan misye kontan. Yo defini syans e sa yo kominikasyon an. Yo defini l, yo konprann li. E nèg yo poko konprann anyen. Le grand Larousse ki sa l di w? Li di w sa l kon, plis sa l konnen se li poko konn anyen. Li di w plis sa l konnen se anyen l poko konnen. Nèg sa yo kite Larousse dèyè wi, kòm moun ki konnen. E Ti Guy poko konprann anyen nan anyen non. Misye poko defini lavi byen. Li poko defini syans sa a. Kominikasyon ke l defini. Mwen m di nèg yo, e w repete l tou, yo gen syans, nou gen sans. E ou ka gen syans lan ou pa defini bon sans lan, w ap fè tenten. E se tenten sa a. E menm tenten sa a Pè Jojo fè nan figi moun nan. Li panse ke l plis entelijan ke tout moun. Li jwenn yon pakèt moun ki pa konprann kisa yon peni vle di. Y ap voye kòb ba li, li panse ke tout moun sa yo. Alò, ou pa ka. Ebyen, Ti Guy, Ti Guy pèdi tèt li. Kounye a pou li menm li gen 1 milyon. Men pa gen moun ki pa t ap kontan gen 1 milyon. Fò l kontan. Non, tande, lè w nan nivo, non, batay Ti Guy pa ka, Guy pa ka parèt nan nivo, fò Guy mande kominote a ekskiz. E nou reklame sa. Men. Men paske Djouly se yon timoun ki, jiskaprezan ki gen respè pou moun wi. Mwen m ba l. Men di l t ap byen viv, se nan ti vi bagay la l te ye. Mwen menm m ba l yon respè pou sa. Menm moun sa a l voye l ba lè, li gen pa moun nan nan telefòn li. Li te dwe mete l deyò tou. Li pa konn kiyès nan dirèk li voye l bay, li di. Sa, men tout, lage tout. Li lage, lage tout. Li di li pa sonje ki moun. Li pa sonje ki moun li voye l bay. Mwen m konnen espesifikman. Kote l voye l lan l te konnen. Li konnen? Menm jan pa gen manman fè pitit ki pa konnen pou kiyès piti a. Menm si l te gen 20 nèg, li konn papa timoun nan. Men m pa janm wè videyo sa non. On moun ki gen voye l ban mwen non m pral fè ti gade. M pa ka kite w wè bagay sa. Ou gen? Men youn nan bagay, mwen menm, mwen felisite, mwen felisite, m felisite manzè. Fòs Djoulie ki aksepte pran kouraj li an men, ki moute o kreno, ki mande popilasyon sa ekskiz de sa ki pase sa, deriv sa. Se kouraj sa. Jodi a, tande, nou pa ka gon moun jodi a k ap kreye plezi pou nou o nivo de, o nivo de la kilti oubyen o nivo de anbyans mizikal ayisyèn, epi menm nèg sa ap strese nou, nou pa ka pran strès sa. Fò Guy moute o kreno, kote l t ap di tonnè boule a, 40 mil dola nou se pòv, nou se malere jodi a l gen 2 mil dola nan men n nan, Fò Guy mande ekskiz nan menm kanal la. E se ekskiz sa ke l pran 1 an. Li te mande ekskiz pou bay 40 mil dola. Li pa t mande? Li te gentan mande pou 40 mil dola. M pa sonje, m pa sonje, m pa swiv. Nan 40 mil dola ankò. M pa sonje. Enben, si l te mande pou 40 mil dola, n ap tann ekskiz la epi nou fè l. M pa kwè l te mande non, mwen m pa raple m. Ti Gi mande ekskiz. Raple m non pèp la, si l te mande. Eske misye te mande ekskiz pou 40 mil dola lè l te di nou se pòv lan? Yo p ap sonje bagay sa. Si te Dadou ki te di l, yo p ap sonje bagay sa. Si se te Dadou ki te di l, jodi a nou t ap di ke Dadou te di nou nou se pòv a 40 mil dola. Men kòm m toujou vann tèt mwen, konsève tèt mwen avè nou kòm de pòv menm jan avè nou, e m toujou pran. Èske l te mande? Gon nèg ki di m li pa ko mande. Li poko mande? Li poko mande. L ap mande tout on sèl kou. Li. Si wi, di wi. L ap mande tout on sèl kou. It's okay. Sinon, si l poko mande, di non anba live la. Si l mande deja, di wi. Ban nou ti bemòl. L ap mande tout on sèl kou. L ap mande tout on sèl kou. Ou kwè? L ap fè une pierre deux bons coups. Fò l mande. Alò, pou pa gon grenn moun, m ap gade Rigolo chita kote Guy Wewe, lòt chita kote Guy Wewe. Mesye, nou pa ka di l, ey, ti jèn, pran tèt ou. Mande pèp lan ekskiz. Epi tout moun yo kontinye ap gade. Mwen m ap di nèg yo ke gon manti ke nèg ap bay. Pa bliye Guy Rigolo se moun tout moun. M ap gade, m ap gade, m ap gade, m ap gade gon seri nèg ki gon seri paj Facebook ki gen prèske 1 milyon, an di ki gen 1 milyon. Epi Guy live, si Guy pa gon on envite Guy Wewe pa ka fouti fè, pa ka fè omwen 1 pousan nan nonb de moun ki nan paj li. A men se yon bann mòp sou paj lan, maestro. E nan redi pou Guy fè 400 moun wi. Nan redi si pa gon envite Guy pa ka fè 1000 moun non. 1 milyon, li pa menm 1 pousan non. 1000 moun se 1 pousan li ye. Li ka pran ti bourad. Li ka pran ti bourad. Non, mesye konprann ki bourad nan kisa? Bourad, ti bourad nan chinwa. Ti H, ti chin. Afriken. Gon pwoblèm. Ti bou, ti, wi. Tande. Gade ti bourad. E nan 200 mil, nan 200 mil, depi di yo sa fè klik li ouvè, 500 moun nan garanti wi. Wi, wi. 500 moun nan garanti. Nou pa nan chinwa, nou pa nan blan isi. Òganik. Òganik. Donk Guy ou gen nesesite pou ke w mande kominote sa ekskiz paske ou fè nou pè anpil. Ou fè nou pè al gade w, ou fè nou pè tande w, ou fè nou pè aksepte w. Jodi a fò w mande kominote w nan ekskiz. E sa reklame konvenableman fò w fè sa. Ou konn fè ti gade ti Guy? Fò w gade èlmi an wi. Fò w gade, m gade tout moun nèt. Tout moun. Jeneralman. Yeah. Oh, m gade tout bagay nèt. M pa yon moun pa tande, m pa kite moun. Ou pa klike? M gade tout jan. E m pa, e silvouplè m pa gade sou fo paj. Non, ou pa gen fo paj. Non, mwen m antre dirèk. Ou pran sou kote a? M pran tout jan. M gen dwa pa monte, depandamman ki imè mwen pou jou an. Ki jan m feel. Si m te byen dòmi, byen leve, ki jan pòch mwen ye. Ou klike. M klike. Men si m pa bon, m pa gade. N ap salye Nènè ki konekte avè nou. Alò Guy, ke w fon, ke w fè yon, ou sòti yon kominike de près, ke w fè yon, ou fè labouch ou, kòm sa bouch ou manke pèp lan dega, fò w mande pèp lan ekskiz. E sa nou reklame l nan di yo sa. E fò tout moun, yon petisyon m ta fè pou m fè retire l sou Facebook wi. Maestro Richie. An 2023, Maestro Richie mande yon petisyon, menm Hervé Bastien pa siyen non. Hervé Bastien di pou tèt li ba, pou tèt mwen l mande. Pèp la pa okipe, ou wè petisyon te gen 10 000 moun nan? Ou sonje bagay sa a? M sonje bagay petisyon sa a wi. 3 en 3 moun ki siyen non. Pou yo te mete w atè? Mete m deyò nan mikwo isi, ou tande kaka. Hervé Bastien pa t siyen? Hervé di monchè sa w ap di a monchè bagay moun fou wi. Hervé gen sans brother. Hervé te nan mikwo, Hervé gen mikwo sa a nan men l. Misye di fò fè, li mande pou yo fèmen mikwo ni Diyosa, ni Randevou, ni Laplanta. Lè sa yo pa t mande pou Lewa, Lewa te konn ap pot mikwo pou yo. Lè sa a, alepòk. Lè sa a. Ebyen, jodi an la, mwen menm, yon petisyon m ta fè la, e pou pèp la, si Guy pa mande ekskiz, epi pou yo ekskli li nan milye a. Pou lòt la di w ke li gen plis valè ke kote li ye a. E tout vi w de kòmansman de A a Z, kote w sòti a kote w ye, se gras avèk mikwo sa, avèk animasyon mizikal ayisyèn. Se li fè tout ou menm. Jodi a, kisa Louko prale pou l pa di se pa mizik ayisyèn? Mizik ayisyèn. M pa konn si w konprann non. Pou ou, depandamman ki imè mwen pou jou an, kijan m feel, si m te byen dòmi, byen leve, kijan pòch mwen ye, ou klike. M klike. Men si m pa bon, m pa gade. N ap salye Nènè ki konekte avè nou. Alò Guy, ke w fon, ke w fè yon, ou sòti yon kominike de près, ke w fè yon, ou fè labouch ou, kòm sa bouch ou manke pèp lan dega, fò w mande pèp lan ekskiz. E sa nou reklame l nan di yo sa. E fò tout moun, yon petisyon m ta fè pou m fè retire l sou Facebook wi. Maestro Richie. An 2023 Maestro Richie mande yon petisyon menm Hervé Bastien pa siyen non. Hervé Bastien di pou tèt li ba, pou tèt mwen l mande. Pèp la pa okipe, ou wè petisyon te gen 10 000 moun nan? Ou sonje bagay sa? M sonje bagay petisyon sa wi. 3 3 moun ki siyen non. Pou yo te mete w atè? Mete m deyò nan mikwo isi, ou tande kaka. Hervé Bastien pa t siyen? Hervé di monchè sa w ap di a monchè bagay moun fou wi. Hervé gen sans brother. Hervé te nan mikwo, Hervé gen mikwo sa a men. Misye di fò fè, li mande pou yo fèmen mikwo ni Diyosa, ni Randevou, ni Laplanta. Lè sa yo pa t mande pou Lewa, Lewa te konn ap pot mikwo pou yo. Lè sa a, alepòk. Lè sa a. Ebyen, jodi an la, mwen menm, yon petisyon m ta fè la a, e pou pèp la, si Guy pa mande ekskiz, epi pou yo ekskli li nan milye a. Pou lòt la di w ke li gen plis valè ke kote li ye a. E tout vi w de kòmansman de A a Z, kote w sòti a kote w ye, se gras avèk mikwo sa, avèk animasyon mizikal ayisyèn. Se li fè tout ou menm. Jodi a, kisa Louko prale pou l pa di se pa mizik ayisyèn? Mizik ayisyèn. M pa konn si w konprann non. Pou ou di ke w pi ou ou gen plis bagay. Kite m salye lejand lan. Ou gen plis bagay ou ke w ka fè nan vi w ke animasyon mizikal. Li ka doktè oubyen enjenyè nou pa konnen. Kisa Guy janm aprann? Guy fè 3 zan INAG Li ka doktè, li doktè ou pa konnen. Se madan Guy Wewe ki te fè twazyèm ane a wi. Kot Guy doktè sa? Premye ane. Se doktè Tatout wi ki te mete Guy Wewe INAG. Ok. Nèg sa alepòk depite yo te gen pouvwa nan. Wi, l antre l. L antre l nan. Men l ka enjenyè, ou pa konnen. Enjenyè kisa? Li ka bon, li ka, ou konnen, li ka konn fè taks. Li ka konn fè taks. Li konn fè taks. Ou konnen nèg yo, nèg yo k fè estidyo a, nèg yo konn fè. Men taks sa, taks sa son, se jisteman yon bagay 3 mwa li ye, maestro, pou konn. E konsa tou m ap mande avèk Ti Guy, pou Ti Guy mande, mande jodi an, moun k ap gade l yo ekskiz. E se, fòk ou fè sa. E yo di m li pèdi kèk mil la. Misye mande ekskiz la demen maten m fè misye fè 1 milyon moun. Bon m bay misye sa kòm garanti. E jan ti nonm sa awogan. Tande m redi l sa ankò. Guy dwe. Ya ti nonm ki awogan jwèt la non l pa mande l. Tande nan awogans Guy, Guy di pèp la son pèp ki pòv, 40 mil dola se pòv malere. E se moun sa k ap gade l. Li te lage l 3 zan, 4 an pase. Ou pa kab denigre yon patwon k ap travay. Ou pa ka bay pou di gaz non, ou pa ka bay patwon strès. Moun k ap gade nou la se patwon nou. Ou pa ka bay patwon strès vre. Ou pa ka bay patwon strès. Misye strese kominote a brother. Guy strese kominote a nan di betiz brother. E pou nou kontinye se dezabòne Guy wewe. Nou pa ka pran strès nan men ti Guy. Fò Guy mande e m reklame eskiz pou kominote ayisyèn nan. Misye pap mande eskiz. Se pa kado l te fè l kado l. Se moun yo ki te follow l. Maestro, m pa. E moun yo ki te follow l. Si vle. Se yo ki te follow l ankò wi. Fò nou defa, non men. Se moun yo ki te follow l. Non, mwen menm. Men yo rekòmanse la ankò. E moun yo ki te follow l. Regard, maestro. Ou kwè l achte chinwa, endyen, afriken. Li pa achte. Gen anpil nèg k ap achte. Actually, e Djouly. Djouly pran responsabilite l an men. Wi, li di sorry a kominote a. Li mande eskiz, lè sa te rive l lan, li te jèn. Sa l te rive l? Sa k te rive l? M pa janm gen chans mande l sa non. Li nan griyen kò l bay. L ap ouvè kò l bay wè? Bay ouvè ba l wè. Men mwen menm, mwen menm, si yon moun fè m bagay konsa. Non, menm an jwèt wi. Non, menm an jwèt. Ki, fò ki sa? Fò ki sa? Alò pou w di w moun ap griyen vre sa bon m t al gade. Oh, ou p ap gade? Non, maestro, tande. Si yon moun ouvè kò l bay pou griyen kò l pou wè. A de, se klè. Non, men m ap. Èske yo voye l ba ou pou gade? Non, m pa nan vide vè l gonde konsa, maestro. Depi ti mesye m yo vin nan telefòn mwen. Kole, non, ou ka fin gade, ou delete li. M pa nan delete. Donk, m pa nan devèl gonde. Men ou pa ka fin manke moun yo tout dega sa a, a pou 1 milyon de moun, epi w kanpe nan figi moun w ap di betiz, tande. Lè yon nèg di. Yo di misye fè sèman sou mò, sou mò wi. Tande sa m ap di w, lè nèg yo di yo fè syans, n ap vann nou ekstrawòdinè depase tèt nou. Epi lè nou an piblik, nou pa ka kontwole tèt nou devan piblik. Nou toujou ògeye, nou toujou, nou toujou, nou toujou kòmsi nou depase tèt nou avèk menm moun sa ki ke nou se anplwaye yo. Gen kote ou soti e ou pa t espere ke ou t ap la. Bon, nèg ou a te di yon bagay resamman. Misye di w konsa, lè w te espere moute kamyonèt, ou vin ap monte avyon, ou ka santi ke w depase. Men lè w te gentan espere monte avyon, e wè, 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 wè towo sa a, Maestro Richie. Maestro Richie dèfwa l pale, mwen menm li fè sans pou mwen. Li di lè w te espere moute kamyonèt, ou wè w vin ap monte avyon. Wè, wè. W ap mache bat tout moun wi. Alò, Ti Gi, pou mwen menm, Ti Gi pa, pou mwen menm, Ti Gi pa grandi nan yon movèz fanmi, onètman. Ti Gi vin detòlyore lè l te gade gon bann moun ke l te pran ki depase l e jodi a wè moun sa yo k ap rabese devan l epi bagay la anfle tèt li. Ti Gi se yon nèg ki anfle e ki koz li vin awogan e se grav. Tande, se grav. Men misye travay pou sa tou wi. E pa gen fè, misye pa, e pa fè l kado l non. Maestro, non, se pou se travay. Se travay, se pa fè kado non. Non, se travay, li travay. Men an menm tan, li vin parèt awogan. Ou bon, e. Paske te m di w, gon atachman fò pa fè avèk lavi. E nèg yo met tèt yo nan tèt ke. Mwen panse se yon kontantman, se kontan misye kontan. Yo defini syans e sa yo kominikasyon an. Yo defini l, yo konprann li. E nèg yo poko konprann anyen. Le grand Larousse ki sa l di w? Li di w sa l kon, plis sa l konnen se li poko konn anyen. Li di w plis sa l konnen se anyen l poko konnen. Nèg sa yo kite Larousse dèyè wi, kòm moun ki konnen. E Ti Gi poko konprann anyen nan anyen non. Misye poko defini lavi byen. Li poko defini syans sa a. Kominikasyon ke l defini. Mwen m di nèg yo, e ou repete l tou, yo gen syans, nou gen sans. E ou ka gen syans lan, ou pa defini bon sans lan, w ap fè tenten. E se tenten sa a. E menm tenten sa a Pè Jojo fè nan figi moun nan. Li panse ke l plis entelijan ke tout moun. Li jwenn yon pakèt moun ki pa konprann ki sa yon peni vle di. Y ap voye kòb ba li, li panse ke tout moun sa yo. Alò, ou pa ka. Ebyen, Ti Gi, Ti Gi pèdi tèt li. Kounye a pou li menm li gen 1 milyon. Men pa gen moun ki pa t ap kontan gen 1 milyon. Fò l kontan. Non, tande, lè w nan nivo, non, batay Ti Gi pa ka, Gi pa ka parèt nan nivo, fò Gi mande kominote a ekskiz. E nou reklame sa. Men. Men paske Djoulie se yon timoun ki, jiskaprezan ki gen respè pou moun wi. Mwen m ba l. Men di l t ap byen viv, se nan ti vi bagay la l te ye. Mwen menm m ba l yon respè pou sa. Menm moun sa a l voye l ba l, li gen pa moun nan nan telefòn li, li te dwe mete l deyò tou. Li pa konn kiyès nan yon dirèk li voye l bay li di. Sa, nan men tout, lage tout. Li lage, lage tout. Li di l pa sonje ki moun. Li pa sonje ki moun li voye l bay. Mwen m konnen espesifikman. Kote l voye l lan l te konnen. Li konnen? Menm jan pa gen, pa gen manman k fè pitit ki pa konnen pou kiyès piti a, menm si li te gen 20 nèg. Li konn papa timoun nan. Men m pa janm wè videyo sa non. On moun ki genyen voye l ban mwen non m pral fè ti gade. M pa ka kite w bay sa. Ou genyen? Men youn nan bagay, mwen menm, mwen felisite, mwen felisite, m felisite manzè. Fòs Djoulie ki aksepte pran kouraj li an men, ki moute o kreno, ki mande, ki mande popilasyon sa ekskiz de sa ki pase sa, deriv sa. Se kouraj sa. Jodi a, tande, nou pa ka gon moun jodi a k ap kreye plezi pou nou o nivo de, o nivo de, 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 de. M pa ka kite w bay sa. Ou genyen? Men, youn nan bagay, mwen menm, mwen felisite, mwen felisite, m felisite manzè. Fòs Djoulie ki aksepte pran kouraj li an men, ki moute o kreno, ki mande, ki mande popilasyon sa ekskiz de sa ki pase sa. M ap gade gon seri nèg ki gon seri paj Facebook ki gen prèske 1 milyon, an di ki gen 1 milyon, epi ki live, si ki pa gon on envite Guy Wewe pa ka fouti fè, pa ka fè omwen 1 pousan nan nonb de moun ki nan paj li. A men son bann mòp sou paj lan, maestro. E nan redi pou Guy fè 400 moun wi. Nan redi si pa gon envite Guy pa ka fè 1000 moun non. 1 milyon, li pa menm 1 pousan non. 1000 moun se 1 pousan li ye. Li ka pran ti bourad. Li ka pran ti bourad. Non, non, mesye konprann ki bourad nan kisa? Bourad, ti bourad nan chinwa. Ti ach, ti chin. Afriken. Gon pwoblèm. Ti bou, ti, wi. Tande. Gade ti bourad. E nan 200 000, nan 200 000, depi di yo sa fè klik li ouvè, 500 moun nan garanti wi. Wi, wi. 500 moun nan garanti. Nou pa nan chinwa, nou pa nan blan isi. Òganik. Òganik. Donk, Guy, ou gen nesesite pou ke w mande kominote sa ekskiz paske ou fè nou, ou fè nou pè anpil. Ou fè nou pè al gade w, ou fè nou pè tande w, ou fè nou pè aksepte w. Jodi a fò w mande kominote w nan ekskiz. E sa, sa reklame konvenableman fò w fè sa. Ou konn fè ti gade ti Guy? Fò w gade èlmi an wi. Fò w gade, m gade tout moun nèt. Tout moun. Jeneralman. Yeah. Oh, m gade tout bagay nèt. M pa yon moun pa tande, m pa kite moun. Ou pa klike? M gade tout jan. E m pa, e silvouplè m pa gade sou fo paj. Non, ou pa gen fo paj. Non, mwen m antre dirèk. Ou pran sou kote a? M pran tout jan. M gen dwa pa monte, depandamman ki imè mwen pou jou an, ki jan m feel. Si m te byen dòmi, byen leve, ki jan pòch mwen ye. Ou klike. M klike. Men si m pa bon, m pa gade. N ap salye Nènè ki konekte avè nou. Alò Guy, ke w fon, ke w fè yon, ou sòti yon kominike de près, ke w fè yon, ou fè labouch ou, kòm sa bouch ou manke pèp lan dega, fò w mande pèp lan ekskiz. E sa nou reklame l lan di yo sa. E fò tout moun, yon petisyon m ta fè pou m fè retire l sou Facebook wi. Maestro Richie. An 2023 Maestro Richie mande yon petisyon menm Hervé Bastien pa siyen non. Epi an se di pou tèt li ba, pou tèt mwen l mande. Pèp la pa okipe, ou wè petisyon te gen 10 000 moun nan? Ou se bay sa? M sonje bay petisyon sa wi. 3 gen 3 moun ki siyen non. Pou yo te mete w atè? Mete m deyò nan mikwo isi, ou tande kaka. Hervé Bastien pa t siyen? Hervé di monchè sa w ap di a monchè bagay moun fou wi. Hervé gen sans brother. Hervé te nan mikwo, Hervé gen mikwo sa a men. Misye di fò fè, li mande pou yo fèmen mikwo ni Diyosa, ni Randevou, ni Laplanta. Lè sa yo pa t mande pou Lewa, Lewa te konn ap pot mikwo pou yo. Lè sa a, alepòk. Lè sa a. Ebyen, jodi an la a, mwen menm, yon petisyon m ta fè la a, e pou pèp la, si Guy pa mande ekskiz, epi pou yo ekskli li nan milye a. Pou lòt la di w ke li gen plis valè ke kote li ye a. E tout vi w de kòman. E konsa tou m ap mande avèk Ti Guy, pou Ti Guy mande, mande jodi an, moun k ap gade l yo ekskiz. E se fòk ou fè sa. E yo di m li pèdi kèk mil la wi. Misye mande ekskiz la demen maten m fè misye fè 1 milyon moun. Bon m bay misye sa kòm garanti. E jan ti nonm sa awogan. Tande m redi l sa ankò. Guy dwe. Ya ti nonm ki awogan jwèt la non l pa mande l. Tande, nan awogans Guy, Guy di pèp la se yon pèp ki pòv, 40 000 dola se pòv malere. E se moun sa k ap gade l. Li te lage l 3 zan, 4 an pase. Ou pa kab denigre yon patron k ap travay. Ou pa ka bay, pou di gaz nou pa ka bay patron strès. Moun k ap gade nou la se patron nou. Ou pa ka bay patron strès vre. Ou pa ka bay patron strès. Misye strese kominote a brother. Guy strese kominote a nan di betiz brother. E pou nou kontinye se dezabòne Guy wewe. Nou pa ka pran strès nan men ti Guy. Fò Guy mande e m reklame ekskiz pou kominote ayisyèn nan. Misye pa mande ekskiz. Se pa kado l te fè l kado l. Se moun yo ki te follow l. Maestro, m pa. E moun yo ki te follow l. Si vle. Se yo ki te follow l ankò wi. Fò nou te follow, non E moun yo ki te follow l. Non, mwen menm. Men yo rekòmanse la ankò. E moun yo ki te follow l. Regard, maestro. Ou kwè l achte chinwa, endyen, afriken? Li pa achte. Gen anpil nèg k ap achte. Actually, e Djouly, Djouly pran responsabilite l an men. Wi, li di sorry a kominote a. Li mande ekskiz, lè sa te rive l lan, li te jèn. Sa l te rive l, sa k te rive l? M pa janm gen chans mande l sa non. Li nan griyen kò l bay. L ap ouvè kò l bay wè? Bay ouvè, ba l wè. Men, mwen menm, mwen menm, si yon moun fè m bagay konsa. Non, menm an jwèt wi. Non, menm an jwèt. Ki, fò ki sa, fò ki sa? Alò pou w di w moun ap griyen vre sa a bon m t al gade. Oh, ou p ap gade? Non, maestro, tande. Si yon moun ouvè kò l bay pou griyen kò l pou wè. A de, se klè. Non, men m ap. Èske yo voye l ba ou pou gade? Non, m pa nan vide vè l gonde konsa, maestro. Depi ti mesye m yo vin nan telefòn mwen. Kole, non, ou ka fin gade, ou delete li. M pa nan delete. Bon, m pa nan devè l gonde. Men ou pa ka fin manke moun yo tout dega sa a. A pou 1 milyon de moun, epi w kanpe nan figi moun w ap di betiz, tande, lè yon nèg di. Yo di misye fè sèman sou mò, sou mò wi. Tande sa m ap di w, lè nèg yo di yo fè syans, n ap vann nou ekstrawòdinè depase tèt nou. Epi lè nou an piblik, nou pa ka kontwole tèt nou devan piblik. Nou toujou ògeye, nou toujou, nou toujou, nou toujou kòmsi nou depase tèt nou avèk menm moun sa ki ke nou se anplwaye yo. Gen kote w soti e ou pa t espere ke ou t ap la. Bon, nèg ou a te di yon bagay resamman. Misye di w konsa, lè w te espere moute kamyonèt, ou vin ap monte avyon, ou ka santi ke w depase. Men lè w te gentan espere monte avyon, e wè, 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 wè towo sa a, Maestro Richie. Lè w sot lwen konsa, bòdè. Maestro Richie dèfwa l pale, mwen menm li fè sans pou mwen. Li di lè w te espere moute kamyonèt, ou wè w vin ap monte avyon. Wè, wè. W ap mache bat tout moun wi. Alò, Ti Guy, pou mwen menm, Ti Guy pa t, pou mwen menm, Ti Guy pa grandi nan yon movèz fanmi, onètman. Ti Guy vin detòlyore lè l te gade gon bann moun ke l te pran ki depase l e jodi a wè moun sa yo k ap rabese devan l epi bagay la anfle tèt li. Ti Guy se yon nèg ki anfle e ki koz li vin awogan e se grav. Tande, se grav. Men misye travay pou sa tou wi. E pa gen fè, misye pa, e pa fè l kado l non. Maestro, non, se pou se travay. Se travay, se pa fè kado non. Non, se travay, li travay. Men an menm tan, l vin parèt awogan. Tou bon, e. Paske m di w, gon atachman fò w pa fè avèk lavi. E nèg yo mèt tèt yo nan tèt ke. Mwen panse se yon kontantman, se kontan misye kontan. Yo defini syans, sa yo kominikasyon an. Yo defini l, yo konprann li. E nèg yo poko konprann anyen. Le Grand Larousse, ki sa l di w? Li di w plis sa l konnen se li poko konn anyen. Li di w plis sa l konnen se anyen l poko konnen. Nèg sa yo kite Larousse dèyè wi, kòm moun ki konnen. E Ti Guy poko konprann anyen nan anyen non. Misye poko defini lavi byen. Li poko defini syans sa a, kominikasyon ke l defini. Mwen m di nèg yo, e w repete l tou. Yo gen syans, nou gen sans. E ou ka gen syans lan, ou pa defini bon sans lan, w ap fè tenten. E se tenten sa a. E menm tenten sa a Pè Jojo fè nan figi moun nan. Li panse ke l plis entelijan ke tout moun. Li jwenn yon pakèt moun ki pa konprann kisa yon peni vle di. Y ap voye kòb ba li, li panse ke tout moun sa yo. Alò, ou pa ka. Ebyen, Ti Guy, Ti Guy pèdi tèt li. Kounye a pou li menm li gen 1 milyon. Men pa gen moun ki pa t ap kontan gen 1 milyon. Fò l kontan. Non, tande, lè w nan nivo, non, batay Ti Guy pa ka, Guy pa ka parèt nan nivo, fò Guy mande kominote a ekskiz. E nou reklame sa. Men paske Djoulie se yon timoun ki jiskaprezan ki gen respè pou moun wi. Mwen m ba l. Men di l t ap byen viv, se nan ti vi bagay la l te ye. Mwen menm m ba l yon respè pou sa. Men moun sa a l voye l ba l, li gen pa moun nan nan telefòn li. Li te dwe mete l deyò tou. Li pa konn kiyès nan yo dirèk li voye.